Un temps pour naître, un temps pour mourir. Un temps pour rigoler, un temps pour pleurer. Un temps pour gagner, un temps pour perdre tout ce que nous avions de valeur. Mais à qui perd tout, Dieu reste encore. Mesdames et messieurs, parents, amis, famille, les membres de l'église nazaréen de Cadieux, membres de Jeunesse en Mission, élèves de Inspiration École de guitare locale, nationale et internationale, amis venus de partout et tous ceux qui viennent volontaires, je vous dis bonjour et merci. Merci d'être venus pour assister à ce dernier voyage de Rochny Duckens Valéus. Vous êtes venus, certains de très loin, pour rendre un dernier hommage à mon mari, un grand, un modèle, un chef-d'œuvre garçon, un bon père, un guitariste de référence, un vrai chrétien modèle. Mais avant de continuer, j'aimerais bien préciser pour vous que mon intention ici, ce n'est pas pour parler d'une personne mortelle proprement dite, mais de préférence, c'est pour retracer quelques dates, quelques faits et certains éléments de grande importance à propos de ce génie qui s'éternise au milieu de nous. Votre attention, s'il vous plaît. Duckens fèt Senmak, sizyèm seksyon Charèt, nan dat 23 jen 1983. Pitit Margaret Joseph, komèsant, e Valéus Valius, yon ajan nan ladwàn. Duckens se premye pitit manman l e twazyèm pitit papa l. Pitit manman l yo, Wadson Deus, Ismaël Alexandre, Myriam Alexandre, Marielle Brun et Sandine Brun. Les filles et fils de son père, Marie-Hélène Valéus, Marjorie Valéus, Manuelita Valéus, Vladimir Dario Valéus, Mario Roussel Valéus, Carmilena Valéus, Minalda Valéus, Carl Anderson Valéus, Emmanuela Valéus, Max Grégory Valéus, Weskendel Valéus, Mirlovniz Valéus, Pierre Chaky Valéus, Jean Valson Valéus. Duckens fè etid primè li nan lekòl Metodis Bannik e Léon Destin Bannik. Etid segondè li nan lise Bisantenè Senmak, reto ak filo alepòk, li fè yo nan kolèj Notre-Dame du Mont Carmel, Kabarè, 2012-2014. 2014-2018, li te antre nan Inivèsite Politeknik Pòtoprens, li te diplome nan syans enfòmatik. Men pa kont, gita a te toujou la. Si m ta fè yon ti pale nou de Duckens, gitaris ki vin ap jwe nan yon nivo ki elve, li te gen yon pase. Si n ta mande, èske paran l te mizisyen, m ap di non. Èske nan antouraj li te gen mizisyen, m ap di non. Pou m mete nou aklè, Duckens kòmanse gen yon ide nan mizik, se yon zanmi l ki te fè yon ti enstriman ak pwotach, nou se Ayisyen n ap konprann byen, ak senti slip lontan yo. Lè l wè ti jwèt la nan men zanmi an, li te pantan. Se la tou, Duckens pa t ka manje ti manje l, ti kòb li, li te oblije ap sere yo pou bay zanmi an pou te kapab prete l ti jwèt la. Li tèlman te wè Duckens sou sa, li te dekwennen tèt Duckens nèt, malgre l pa t yon gita. Pandan l te rive nan lise, Nan voye je l nan kaye yon elèv, li te vin wè ti sin mizik. Li ta pral mande elèv la ki bò kou sa ye. Elèv lan ta pral di l se yon mayestwo ki rele Joram Prezan Dye ki te konn fè l nan Elim sou Pivè a. Li te tou pran randevou ak zanmi an pou l ale nan kou. Li di m li fè jou sa a kè kontan paske li te twouve yon pwofesè. Li pa t kite pwofesè sa respire menm, malgre li pa t gen gita, men se pa t achte paran an pa t ka achte yon gita, men alepòk yo pa t konnen kote yo t ap jwenn li. E de la, li kòmanse jwenn zanmi pou prete li gita. Maestwo li kòmanse wè l bon, yo kòmanse ba l ansenye paske se dòmi sèlman li pa t dòmi kay pwofesè a. De la, maestwo Joram kòmanse mennen l al jwe tout kote nan peyi a, kontre ak moun ki renmen jan l ap jwe, yo ba li dokiman avanse pou oryante li paske lè sa a entènèt pa t ko popilè. Nan jwe l ap jwe konsa, li vin gen anpil zanmi e malgre li te rete andeyò vil la, nèg yo konn soti tout kote lavil la, nan zòn ki pa twò lwen, fè pil lakay manman l pou montre yo jwe mizik. Li te ansenye gita, pyano, bas, batri. Li te konn bay zanmi l teknik tou pou yo te jwe saks, paske mizik te anndan Duckens. De la, an 2012, pandan l ta pral lekòl, nou te rankontre, pataje nimewo, nou te fè anviwon 1 an zanmi, e an 2013, nou te vin renmen. Ou p ap wè li nan zòn nan pou l pa yon gita nan men l e moun antoure tout otou de li. Jou ap avanse a gran pa, 2018, mwen di li, ou gen tout kapasite sa yo nan mizik, ou pa ka rete ap bay konesans sa yo gratis sèlman, fòk ou kapab louvri yon lekòl mizik. Menm kote m te fin di l sa dans la soirée, li kouri al lakay li, li di m pa gen pwoblèm, l ap fè sa pi vit ke posib. An novanm 2018, li te fè yon seminè nan Elim de Charette, mwen te bay tèt mwen kòm sekretè li, nou te jwenn anpil elèv. Nou te ranmase yon ti kòb, ak menm ti kòb sa a, li kòmanse chache kay pou l te fè lekòl la, e mwen menm, mwen t ap priye pou l te kapab jwenn espas la. Fin louvri an novanm, li jwenn kay la, yon zanmi fè nou favè ba nou l ak yon pri favorab ki se mesye Socrate. Desanm 2018, nou kòmanse enskripsyon. Janvye 2019, lekòl la ouvri, se pa de moun nou pa jwenn. Rive yon moman, pandan l nan branch enfòmatik, li te deside mete lekòl la an liy e bay leson gratis sou YouTube sou non Duckenstar Music. Nan menm 2019 sa a, 7 desanm, nou ta pral marye. E 13 jen 2019, nou ta pral gen yon pitit fi ki se Gloria Valeus. Tout moun ki te konn gougouch yo sou entènèt la te kontakte li pou aprann gita nasyonal kou entènasyonal. Duckens te toujou travay jou e nwi. Li konn 2 zè di maten, li pa ko dòmi pou l ap korije leson. E travay an menm tan pou ogmante nivo li. Duckens te pran yon sètifika nan Sent Sesil École de Musique Port-au-Prince. Yo te sèlman teste nivo li pou sa. Li pran yon sètifika nan École de Musique Chez Natsar, 23 septanm 2018, e li te pran yon sètifika nan Berklee, yon lekòl mizik ki chita kò l nan Etazini. Se te yon moun ki te onèt, debyen. Duckens te renmen moun. Tout moun te zanmi l. Sa sosyete a bay non kokorat, sa sosyete a bay non moun fou, sa ki andikape, yo tout se zanmi l. Yo souvan rele l Papa Bon Kè paske li pa t janm gen kòb li pou l ap nan sere. Li te plis vle viv ak moun ak tout sa l te genyen. Se poutèt sa nan lekòl li, ou ka peye vini. Ou pa ka peye vini. E depi w ka travay, menm si w pa ka peye, li pa touche. Souvan m di, Frè Duckens, ou kwè se moun ou ye? Paske jan w viv, moun pa viv konsa. Li te gen kontra nan plizyè lekòl. Men, depi lè li kòmanse gen elèv ki gen nivo, se yo li rele pou fè sa. Majorite lekòl mizik ki nan vil Senmak, w ap jwenn yon elèv li kanmenm, ni sa ki sou je, ni sa ki pa sou je. Duckens te renmen ede moun anpil, fi kou gason, granmoun kou timoun, jèn ki pa ka peye lekòl, sa ki ta renmen aprann yon metye, sa ki vle fè yon ti biznis ki manke soutyen, li sipòte paran nan achte kaye ak plim mezi ke li kapab. 2022, li ouvri yon lekòl gratis pou timoun nan legliz kote li te ye, li achte pyano, ti gita, kòd gita, bagèt, menm pil li konn mande paran yo kèlkefwa pou yo achte, paran yo konn pa gen bòn volonte, li achte l yon fason pou kou a kapab ale pi rapid. E menm fwa, menm kòb taksi timoun yo konn pa genyen, li konn reponn pou l peye taksi e menm ba yo kèk ti manje pafwa. Mas 2023, li ouvri yon lòt lekòl gratis ankò pou timoun yo nan Elim Charèt, chak dimanch a midi, timoun yo te kòmanse jwe byen paske li gen yon metòd ekstraòdinè pou l aprann moun. Yon fason li toujou di, depi timoun nan ka fè ti kòb li bonè, li p ap mete move lide nan tèt li. Yon fason pou l te kòmanse chache solisyon ak ensekirite nan zòn lakay li. Se konesans sa li te vle ba yo etanke yon jèn sitwayen. Men pou m di w tou, Duckens te gen anpil prensip nan tout aktivite li te konn antreprann. Li te yon moun ki te renmen e travay pou laverite. Si w pa renmen verite, w ap wè l se pi gwo bèt nwa ki egziste. Li te renmen defann enterè moun ki pa gen vwa, y ap pyetine, sa yo mete twal nan bouch yo pou yo pa pale, malgre li pa t janm yon avoka. Li te renmen zòn li anpil, se sa k fè li pa t janm te renmen vwayaje. Se poutèt sa lè l nan zòn lakay li, ou p ap janm konnen si se Mayestwo Duckens. Ou ka sezi wè l ap boukannen lam veritab nan pay kokoye ak mayi boukannen, al bwè dlo nan sous, benyen nan larivyè, se te yon fyète pou li. Moun ki konn bay blag pase l pa genyen. Se vre ke nou atriste, men mwen vle pataje yon ti blag ansanm avèk nou. M sonje yon fwa li te avèk zanmi l yo kabarè, yo t al jwe nan yon legliz, e aprè legliz la, te gen yon resepsyon yo te òganize, e mesye yo ki se zanmi li, yo konnen ke li renmen souse zo. E pandan li sou tab la, mesye yo sanble tout zo yo nan yon veso. Epi yo di Duckens, nou konnen w renmen zo, sa yo se pou ou wi. Li di mesye, anben, si nou te konnen nou te mache ak chen nou. Dezyèm blag Duckens, mwen te gen chans pou m te kopye de li. Se lè ke li pral soti, e mwen menm, mwen te gen pou m fè manje pou li, e manje a, sa swadizan ke li ta pran yon ti tan, w ap wè l ap rete byen serye, l ap di w, Apot Pòl te di sa, se nou menm mesye yo ki fè sa. Depi w annafè ak fanm, Ou pa ka pa jwenn ti enkonvenyan nan travay ou. Li te toujou renmen souri malgre twa min te toujou parèt nan fwon l. Mwen konn bezwen fè l fache pou granmesi. Lè konsa, se tèt mwen ankò mwen konn fè fache. Paske pandan w ap di sa w panse k ap dekouraje l la, li jis pa okipe w epi l pran gita l. Dela li di w, se anyen w pa gen pou fè, li menm li gen travay pou l fè. An gwo, se te Duckens ki te fè yon ti tan Bondye te ba li a ak yon gita pou l te pran swen fanmi l, zanmi, fwaye ak yon gita. Sou desizyon l, out 2023, mwen kite peyi a ak pitit li. Nou toujou gen de trè bòn kominikasyon malgre nou te a distans. Chak jou nou pale. Li pale avèk pitit li nan kòl videyo. Yo ri ansanm, nou diskite de tout et de rien. E jou ki te vandredi 22 septanm, 1 è n ap pale ansanm, l ap fè blag sou mwen, m ap ri, l ap ri. 1 è 30, rele l, mwen pa jwenn li. Rele zanmi l ki se Kenkenn, mwen pa jwenn li. 2 è 30, yon ti frè m rele mwen, li di m Duckens fè yon aksidan grav, machin frape l, moto l kraze nèt. Lè m ap pèsiste rele, rele tout moun, mwen pa ka jwenn yo. Finalman, mwen vin jwenn li sou telefòn yon sè l, se yon moun ki pran telefòn nan. Yo di m sè a p ap ka pale avè w paske li gen yon frè l ki mouri. A 3 zè, Duckens te deja rann dènye souf li nan Sen Nikola. Duckens ale kontinye misyon l yon lòt kote. Li kite fanmi, zanmi, pitit li, mwen menm etanke madanm li nan gwo lapenn. Men, sèl sa n ap di, Bondye sèlman ki konn pouki. Paske li te fè tèt li enpòtan etanke yon senp sitwayen. Je vais terminer avec cette phrase en vous disant ceci : la mort n'est pas la pire chose de la vie. Le pire, c'est qui meurt en nous quand on vit. Nou tout ki te abitye ak maestro a, nou te viv e nou te wè li gen anpil kalite li te gen lakay li. E l te toujou sakrifye l pou l fè devlope potansyalite l. Jodi a, li pati kite nou, men li pa pati ak sa ki te nan tèt li yo. Non sèlman li mete yo o sèvis de mèt li, men lesansyèl, li te fè efò fòme lòt moun paske li konnen li pa t ap la etènèl. Fòk sa kontinye, e sitou ak elèv ki nan dyaspora, zanmi pwòch li ki vle pou sa kontinye. Deja nou di yo mèsi e n ap kanpe avèk yo. Frè m, sè m, zanmi ki fè efò soti nan dyaspora pou vin sipòte fanmi maestro a, nou chak nou gen yon jou e nou pa menm konnen jou sa a. Duckens l ap travay nan chan kote Bondye te plante l. Li te toujou vle tout bagay soti byen nan domèn li, men avèk anpil, anpil imilite. Sou pwen sa a, ki te viv pre Duckens, a tout kè m, mwen kapab di pou li, menm jan ak apot Pòl te di pawòl sa a, li kounye a, se kouwòn jistis li l ap tann. An nou rete nan renmen, nan lanmou. An nou viv nan mizerikòd Bondye mande pou nou viv la. Se pa viv li nan bouch, nan bèl pawòl, men Se nan bon jan aksyon nou pral poze. Lè sa a vrèman, menm si nou mouri nan nenpòt lè, nan nenpòt kote, p ap gen konsyans k ap repwoche nou menm jan ak Maestro Duckens. C'est sûr, oui, c'est sûr. Mèsi tout moun, yon ti moso lanmou pou nou chak ak nou tout ki te prezan nan fineray Maestro Duckens. Bon courage à tous et à toutes. Merci, merci, merci.